Tan. Yè swa, nou te pran yon vèsè nan Sòm 139, le verset 24. Men aswè a, nou vle pran le verset 23 et 24. Se vèsè 24 la sèlman nou te pran yè swa, ki te di, Regarde. Men aswè a, n ap pran vèsè ki di, Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Aswè a, Senyè, ankò yon fwa, yon pèp antase kòm di sardin à l'intérieur des quatre murs, men ki gon swaf k ap chèche yon bagay. Nou konnen, Senyè, le plus souvent, lasosyete wè lòm apati de sa l genyen. Lasosyete wè lòm apati de kapasite l. Men ou menm ou wè lòm apati de envestisman ke w fè nan lòm nan. Ebyen, Seyè Dye, gen moun, malgre l legliz, men l pa sou lèzye, paske l pa gen grann posiblite materyèl, menm si l gen dèzane l ap mache nan legliz, men l pa l, yo pa wè l. Men nou konnen Bondye sa n ap sèvi a, li wè lòm nan, pa an rezon de sa l posede, pa an rezon nan ki katye l rete, men l wè lòm nan pa an rezon de envestisman l fè nan li, paske lòm nan se yon konpozan lespri, lam e le kò. Ke l te malere, lespri, lam e le kò. Ke l te gran nèg, lespri, lam e le kò. Ke l te savan, lespri, lam e le kò. Ke l te inyoran, lespri, lam e le kò. Ke l te chèf, lespri, lam e le kò. Ke l te sivil, lespri, lam e le kò. Seyè, nou salye grandè w, nou salye souverènte w dèske ou mete nou tout nan menm nivo. Keswa klas nou te fè lekòl, keswa nivo, keswa kijan n rele, nou dòmi menm jan. Keswa nan ki katye n te rete, nou manje menm jan. Keseswa otorite, pouvwa, kapasite n te genyen, n al menm kote nan twalèt lè n fin manje. Nou di Bondye mèsi pou sa. E keswa nivo n, keswa non n, keswa tit nou, lè nou mouri, yo oblije antere nou dans les profondeurs de la terre. Yo oblije antere nou à quelques pieds de profondeur, paske nou se yon ajan de kontajyon. E daprè etid nou fè, Seyè, nou dekouvri yon mòso bwa siperyè nou. Nou konn pase devan boulanje, nou konn pase devan dray, nou konn wè yo konn abat yon pye bwa. Li konn fè 22 jou atè a, pa gen danje. Men nou menm, depi nou tonbe, se pou yo met fèy bwa sou nou. Se pou yo kòmanse prepare toutalè, anfème nou nan bwat e desann nou dans les profondeurs de la terre. E nou tout menm jan, menm sò, menm pwoblèm, menm difikilte. Jodi a, nou gen dèzòm, Seyè Dye, e ki wè nan mouri a yon spèk, yo di yo pa vle mouri. E yo menm arive di yo p ap mouri. Sa dwòl, paske lòm pa ka di l p ap mouri, paske n depann de Dye. Se sèl Bondye k konn sa l ap deside pou nou. E kan lòm kanpe l di l p ap mouri, se yon enpètinans, se yon frekansite. E c'est Dieu qui décide à chacun comme il veut. Et c'est Dieu qui décide ces deux catégories à la fin de l'histoire, les morts en Christ et les vivants restés. Se pa lòm ki pral detèmine pou l fè pati des vivants restés. Se mank de responsabilite, se mank dega à la personnalité de Dieu. Et c'est Dieu qui décide à chacun comme il veut. Lòm pa gen okenn volonte, lòm pa gen okenn pouvwa. Depi aprè premye kontra te fin kraze, kounye a lòm mandate pou l suiv le Seigneur comme un aveugle, comme un prisonnier, comme un esclave, comme un enfant. Seyè, ba pèp la limyè pou l soti nan inyorans sa a. Se yon inyorans sovaj lè lòm nan ap di li p ap mouri. Se yon inyorans melanje de frekansite. C'est Dieu qui décide à chacun. Lòm pa ka deside sò li. E li klè nan Labib, ce n'est pas à l'homme quand il marche à diriger ses pas, et ni la voix de l'homme n'est pas à son pouvoir. Jeremi 10, vèsè 23. Jodi a lòm, se pou yo fè Bib pa yo. Men Labib rete klè, yon verite nèt, se pa à l'homme de décider. Il dit beaucoup de projets dans le cœur de l'homme, mais c'est le dessein de Dieu qui s'accomplit. Pa pèp fou sa, pèp inyoran sa, pou yo sispann swiv kouran, men pou yo swiv la parole de Dieu. Paske kòman yon lidè kanpe pou l di l p ap mouri, se yon frekansite, se yon enpètinans. Men se Dieu qui décide le sort de l'homme. Ba pèp la k ap kouri ak Bib nan ba bra l pa konn kote l prale, nenpòt vye kouran ka devye l. Sa k fè yo pa vle pèp la enstwi, yo pa vle pèp la fòme, yo vle pou toujou ap leve men, toujou ap mache nan jèn, toujou ap mache nan priyè. Men kantati edikasyon, yo pa vle. Si yo te vle pèp la gen edikasyon, yo ta fòme des ateliers de travail pou pouvwa enstwi le pèp. Lè l inyoran, yo fè sa yo vle avè l. Lè l egare a, yo mande sa yo vle, sèlman l la pou l pot vini. Men qu'en est-il de edikasyon li? Qu'en est-il de demen li? Qu'en est-il de sa l ap devni? Gen moun yo panse l ap fè tout vi l ap mache legliz, Bib anba bra l, men l pa gon demen, li pa gon aveni, sèlman l la pou l chante. Seyè, mechanste sa twò sovaj. L ap toujou mache legliz, mache nan jèn, mache nan priyè, e jou manman n mouri, se chèz li pral bwote. E si l pa bwote chèz, l a rele, paske tout moun ki pa gen anyen nan men yo, se rèl ki defans yo. Seyè, sove lavi pèp sa ki inyoran, ki swiv nenpòt kouran, nenpòt moun ki pa konn anyen, enstwi li, menm lè moun nan pa konn chemen an, li kenbe bra li, l ap mennen l. E li menm tou nan inyorans li, li lage bra l ba nenpòt moun mennen l. Seyè, li klè, se yon verite li ye, se pou nou met men nou nan men moun ki konn chemen. Nou mande yon limyè pou pèp sa a, pou l pa swiv kouran di l p ap mouri a. Lòm pa gen dwa di l p ap mouri. Ou pa t rele nou pou nou vin negosye avè w, men w rele nou vin swiv ou. E lè n ap swiv ou, w a deside sa w vle avèk nou. Paske ou pa t di nou vin plede, ou pa t vin di nou vin montre koulè, vin eksplike pwoblèm. Nan Levanjil selon Sen Matye chapit 16 vèsè 24, ou te di n, si quelqu'un veut me suivre, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Quelle ignorance pour l'homme pou l di l p ap mouri. E depi yon moun di l p ap mouri, li p ap sèvi Bondye, pa posib. E lè w ap sèvi Bondye, c'est Dieu qui décide. Seyè, ba pèp la limyè sa a pou l konnen l otravè lè Sent Ekriti, doktrin demon sa a pou l retire l nan mitan n. Li pa gen dwa di l p ap mouri, paske c'est Dieu qui décide. Fè gras, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Lapè Bondye avè w. Nou genyen de vèsè nou li aswè a. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Twal de fon revèy la, oubyen tablo pou yo mete penti sou li a, se éprouve-toi toi-même. Nou genyen pami les sept églises d'Asie, les sept églises d'Asie, gen yon legliz, se yon legliz d'illusion, yon legliz ki kwè nan tèt li, yon legliz k ap frape lestomak, se legliz de Laodicée. Legliz Laodicée kwè nan tèt li. E lè Lesenyè pase legliz la an revi, lè l fè radyografi legliz la, li jwenn kat bagay legliz la genyen l pa t konn si l te genyen. Li legliz la pòv, li mizerab, li avèg, li toutouni. Se sa Lesenyè bay legliz la kòm rezilta pandan l kwè nan tèt li a. Men byeneme nan Lesenyè, nou vle di w sa klè, avant le retour de Jésus-Christ, avant la trompette sonnante, se pa de kouran doktrin dyab la mete pou devye pèp sa. E se dyab la ki mete l. Ou wè la relijyon, se dyab la ki mete l menm pou lòm toujou yonn pa byen a lòt. E le dyab wi ki met relijyon. Dyab la e li deranje tisi kominyon nou te genyen an. La kominyon pou n viv ansanm. Ou wè legliz, ou wè la relijyon, yon kretyen te dwe nenpòt legliz ki pre bò lakay li. Epi tan pou l al jous nan legliz pa l la, epi l tou adore la wi. Paske se legliz, la maison de Dieu, la maison du Père. Men le dyab vin tèlman mete yon antagonism, mete yon divizyon nan legliz. Ou pa konn wè gen de kretyen l ap pase devan legliz yo te priye avè l, te batize a, pou l al nan legliz pi devan an, paske gen yon kamarad ki chire legliz la, l divize l, li vin fè l enmi avèk legliz pa l. Ou wè kòman dyab la fò? Li fè w enmi a legliz pa w, kote w te batize, kote yo te priye avè w, kote yo te ba w les premières notions de l'évangile, ou pa byen a legliz la, w ap pase devan legliz la avèk bib anba bra w, ou pral jous lòt bò a. E nou menm, li klè pou nou, pa yon revelasyon Bondye ba nou, Leseyè fè nou konnen l ap difisil pou moun ki tonbe nan divizyon sove. Men se yon revelasyon Bondye ban mwen. E m antren de fòme o pye de Dye, Mèt la gen anpil revelasyon l ap ban mwen, li di m, met sa a deyò toujou. Gon bagay Bondye te mande m pou m met deyò, li fè m konnen ke depi yon nonm divize legliz, li ka kase yon kay tou. E Bondye k revele m sa. Depi yon nonm divize legliz, li ka kase yon dra e vòlè tout rad moun yo. E Bondye k revele m sa mwen menm. E non sèlman Bondye revele m sa, epi li ban m le mécanisme de la division. Li montre m la première partie de la division, sa sanble a ki brize a, kanmarad la defonse aksyonè a, fann asanble a, li pran pati moun nan l avè yo. Sa se premyè pati divizyon. Dezyèm pati divizyon an, ekip ou wè k sot nan asanble a, ki sanse yon akouchman dasanble oubyen yon avòtman dasanble a, k al lòt bò a, k al anba a, nan de chanm kay, oubyen nan pay kokoye, oubyen bò larivyè, oubyen nan kwizin, oubyen nan salon an, yo gen pou yo redivize ankò. Paske divizyon an, li pa gen lòt akouchman, se sibdivizyon. Ou te divize, ou gen pou sibdivize. E dezyèm pati divizyon an. Twazyèm pati divizyon an, se sali payen an nou mete an je. Paske lè payen wè nou menm nou pa ka antann nou, li p ap vin nan mitan nou. Katriyèm pati divizyon an, se depi yon nonm divize legliz li pa ka preche ankò. Li vin yon flatè. Depi yon nonm divize legliz, li pèdi onksyon. Li pa gen onksyon ankò, li vin yon sousou, li vin yon tchoul. Epi se moun li divize avè yo, se yo k pote l, li pa ka egzòte yo, l oblije. Epi depi yon nonm divize tou, l pèdi kredibilite l, sa fè pechadò l fonksyone. Pa gen diskisyon. Se yon bagay klè wi m ap di w la. Depi yon nonm divize legliz, se menm jan yon nonm ba yon koudeta, ki moun li pran kòm sijè l, kòm avè li, nèg ki te nan prizon pou vòlè, pou aksyonè, pou mechanste, epi se nèg sa yo l monte o pouvwa. L al ouvè pòt prizon, mete tout mechan, tout kriminèl deyò, se li pou l chita, se avè yo pou l fonksyone. Se konsa tou lè yon nonm divize legliz, li mete tout vye dyak chanèl, tout vye dyak ki gen fanm, li mete tout sou chè. Depi yon nonm divize, li pa ka fonksyone a moun de byen, sa vakabon pou l fonksyone. Sa fè nou menm nou mande kretyen yo, legliz yo te batize w la, legliz yo te priye avè w la, pa kite l sou okenn pretèks. Petèt ou pa t ka, ou ta ka pa t konn gwòsè levanjil sa a, si w ta, si w ta tonbe nan yon divizyon, tounen vin lakay ou. Paske l p ap bon pou ou, l ap difisil pou w sove. Depi yon moun kite legliz la, al mache yon lòt kote, l ap difisil pou l sove. Lè m di l ap difisil pou l sove a, se enstriksyon m ap tann nan men Bondye, pi devan m pral di l p ap sove menm non. M ap swiv enstriksyon. Donk kòman ou ta vle legliz pa byen a legliz? Kòman ou ta vle legliz ou te mache a, lè yo te priye avè w, lè yo te batize w la, pou jwenn w ap pase devan l al lòt bò a? Al jwenn kavalye a k ap regle afè manje l, afè pitit li. M mèt te byen avè w nèg jan m ka byen avè w, m p ap drive nanm mwen nan pye w. M ap byen avè w, m ap sale w nan chemen, men pou nanm mwen, pou nouriti nanm mwen, m p ap al drive, m p ap al drive nanm mwen nan men nèg ki fann legi, ki chire legi. Depi yon nonm chire yon legi, li ka kase yon kay tou. E ant tout moun ki mache nan legliz divize, l ap difisil pou yo sove. E divizyon se yon viris li ye. Li pi grav ke sida. Divizyon tèlman pi grav ke sida, li separe menm fwaye. Ou pa konn wè lè divizyon an, madanm nan mache isi, mesye a mache isi. Timoun yo mache isi, madanm nan mache lòt bò. Divizyon pi grav ke sida, ke pwatrinè, ke sifilis. Se pou nou di w li pou w ka ret nan wòl ou. Ou vin sove nanm ou, ou pa vin antre anba vant gran nèg. Afè, e nenpòt jan bagay la fèt, li p ap janm bon pou pèp, paske pèp la kondane pou toujou pot vini. Menm si w al jwenn Jan, w al jwenn Jak, w ap toujou pot vini. Yo pa janm separe melon pou ba pèp la menm grenn nan. Ou pa nan anyen, se pèp li. Se sèl Bondye ki pran pa pèp. Lè pèp la t ap vòltije al jwenn kanmarad la lòt bò, li te konprann yo t ap separe anyen pou li. Li konprann li ap sot an, ou pa t ap sot anyen. Lè ou menm ki nan divizyon k ap vòltije tankou bann kabrit la, premye kalòt la se ou k ap pran. Si w konn bout kote w ye a, m konnen w ap tande m o bout dèzonn, si w konn bout kote w ye a, tounen nan legliz ou, tounen lakay ou, lage kavalye a pou kont li pou l regle afè l a pitit li a madanm li. Tounen kote yo te batize w la. Tounen kote w te pran klas. Ou wè lòm tèlman ap wè se l ap brase levanjil la pou l delye levanjil la. Li retire tout bagay fondamantal nan levanjil la pou l met fatra. Li di w ou pa bezwen klas batèm, Annik depi ou te fin konvèti a, pou yo plonje w ba. Kote w konn wè bagay konsa fèt? Menm o pwen de vi pwofesyonèl, m pa nan levanjil non, nan o pwen de vi pwofesyonèl, pou ba on nèg on bagay fò w ba l esplikasyon sou li. On radyo w achte, fò w mete on papye anndan radyo a pou di w kòman pou w manyen l. Alò pou nèg la di w depi yo te fin pran, alò pou yo tou ba, ou pa remake se ògàn di dyab. Ou pa wè sa? E dayè menm tèks la di, sa yo ki batize a, fè, ale fè de tout nasyon lè disip. Disip vle di elèv, moun k ap pran ansèyman. Lè yo fin disip, elèv, epi lè batizan. Mesye, kot bagay pou nou vire la a, mesye? Kot bagay pou nou vire sans li la a? Yon polisye t nan lari, polisye sa a, avan yo met revòlvè a nan senti l, li konn revòlvè a klè wi, yo konn bande je l pou l demonte revòlvè a wi. Yo ta pral mete yon revòlvè nan senti yon nèg, yon anjen lou konsa, yon anjen mètriyè konsa, yo ta ba nèg la pote l san l pa konnen l, li pa gen esplikasyon sou li. An nou, si nou vle fè levanjil la, nou fè l. Si nou vle mache legliz tankou bann kabrit, nenpòt sa yo di nou, nou dakò. Nou mèt dakò l. Nou pa gon limyè, nou pa gon fòmasyon pou n di, gen pa gon nèg di nou pa pou bwè l. Se pa tout dòz yo ba nou pou l bwè l. Pou kanmarad kanpe pou l di w konsa o l pap mouri. Sa se yon enpètinans wi. Ki yo pap mouri a? Ou pa ka sèvi Bondye, ou sou kont Bondye. C'est Dieu qui décide, ou menm ou kanpe avèk otorite. Pou n pa wè sa se vwa dyab pou nan di l pap mouri, ki yo pap mouri a? Se sèvi ou vin sèvi Bondye wi. Bondye pa deside sa l vle avèk ou. Si w pa ka fè levanjil la, fè afè pa w, fè yon lòt bib tou. La Bib ba nou libète nan premye kontra, nan premye kontra lòm te gen libète pou l te chwazi. Lòm tèlman pa ka jere e chwazi a, Bondye pran premye kontra nan men nou, ba nou dezyèm kontra, li di si yon moun vle swiv li pou l renonse a tèt li, pou l chaje kwa l, pou l swiv. Bon, yon nonm ki renonse a tèt li ka deside anyen? Mesye, an nou fè analiz, mesye. Sa nenpòt ti bebe k ap jwe a nan manje tè ka konprann sa. Yon moun ki renonse a tèt li, li pa gen volonte. E le renoncement à soi, se yon konpòtman inivèsèl. Le renoncement à soi, w ap jwenn nan tout enstitisyon. Nan tout enstitisyon ou antre, premye bagay yo fè, yo defèt ou. Ou antre nan medsin, nan premyè ane a, yo defèt ou, yo demoli w pou yo retire ou menm nan ou menm. Paske yo pa vle ou menm nan, paske ou menm nan ou frajil twòp. Ou wè lè yon nonm ap mache dèyè yon djòb, l ap fè plizyè mach dèyè djòb la, lè l resi jwenn djòb la, l pa vle travay. Sèlman granm maten l ekri non l, li pontche tout jounen l nan lari. Tout jounen l gon bagay pou l regle. Gen de lè menm nan kote l ap travay la, li konn fè yon moun kenbe pou li, di m p ap la non, m pral lopital, m gon bagay y ap regle pou mwen. Li pa vle. Li t ap mache dèyè djòb la wi, lè l jwenn li, li pa vle fè l. Se sa fè yo pè lòm nan. E nan gran mache endistriyèl, yo pa vle fonksyone avè lòm nan ankò menm. Yo fonksyone a machin, yo fonksyone a wobo, yo fonksyone a konpyoutè. Se pou yo ka met lòm deyò. E lòm danjre twòp. Ou wè gen bagay se sou entènèt yo fè l, yo tcheke. Di san ou menm pou ta fè yon bagay la, w ap bay twòp reta. Lòm nan toujou ap mande ogmantasyon, li toujou ap mande rez, men li pa vle travay. Ebyen nou menm sa k fè yo gen pwoblèm avè nou Etazini, se paske lè n al di lè yon nonm kretyen pou kretyen nan tout dimansyon. Ou pa ka pa vle fè travay moun yo tout jounen w nan lari epi w bezwen touche, ou pa t vle travay epi w pa touche tou. Tout jounen w ap kòl sik di w te malad, ou pa gen anyen. Kretyen se pou l onèt. Se pou n preche kretyen onètete. Se pou n preche moun ki pral nan syèl la, se pou l onèt nan tout nivo. Menm si w te yon ti fil kouran pase bò lakay ou, pa pran okenn priz antre lakay ou paske w se kretyen. Ou vle al nan syèl. Ou vle al nan syèl, ti priz kouran sa k lakay ou a, ou pa gen dwa gen kouran san w pa gen bòdwo. Ou pa kretyen. Ou pa kretyen tande. Ou menm gen kouran lakay w san w pa gen bòdwo, ou pa gen main switch, ou pa gen kontè, ou pa kretyen. Epi se fini. Ou se relijye, mache legliz men w pa kretyen. Ou pa gen lespri de Dye nan ou ki di w pinga w vòlè kouran, pinga w pran ti fil kouran antre lakay ou, limen anpoul lakay ou. Ou pa gen yon lespri ki di w sa, enben ou pa kretyen, ou pap sove. Ou pa ta ka di w se kretyen epi ti fil priz kouran pase pa dèyè, ti fil dacha pase pa dèyè, ba w ti kouran. Ou pa gen levanjil, ou pa ka fè levanjil tande. Lè w ap soti legliz la, lè w mèt vann chan desperans lan, epi pa vin legliz ankò tande. Paske ou pap ka fè levanjil. Ou pap kapab. W ap mache legliz, chante, bat men, vole, men kondisyon sali. Non, ou pa ladan. M regrèt enfiniman pou ou menm. Non pa nan kaye sali a. Non nan kaye relijyon. Non nan kaye larelijyon. Depi ou ka pran ti priz kouran antre lakay ou malgre w ap vin legliz, ou dyak, ou gwo manm legliz, pou ti priz kouran sa pa nwi w. Kite payen an vòlè kouran, li pa pral nan syèl, li pa pral okenn kote, men ou menm ki kretyen gen sali, k ap tann le retour de Jésus-Christ, pou ti fil sa k pase lakay ou pa nwi w. Ou pap sove tande. Ou legliz, w ap chante, w ap ede nou chante, w ap bat men, w ap ankouraje, men w pa prale, tande. Ou pa menm monte kamyonèt la menm. Oubyen menm si w ta monte kamyonèt la, ou pa monte pou rive, ou monte pou desann nan. Mwen menm m pap vin preche yon levanjil epi mwen menm se yon lòt m fè non. Si m ap vann dirapwa se pou m manje dirapwa. M pa ka ap vann dirapwa m ap bwè soup. Se pou m vann dirapwa, m manje dirapwa. Si m ap vann zaboka se pou m tranche zaboka pou m manje zaboka, se pou nou wè kras zaboka nan bouch mwen. M pa ka ap vann zaboka m vann tout epi m rete chèch m pa manje menm yonn menm. E mwen menm k ap preche nou kont vòlè kouran an nan katye bò lakay mwen, fil la pase tou prè m konsa, men m pa gade l si l chè, paske se kretyen m ye, e nan syèl m pral. Yo voye yon sèjan vin ban m yon ti kouran, m di sèjan an, ou se EDH? Yon sèjan wi. M di l non, m pa bezwen kouran sa, m ap limen lanp. Dayè se nan lanp m leve. M leve nan lanp, se nan lanp m etidye. M konn fin etidye demen maten, lè m pase menm nan, m tounen m tou nwa. M dakò. M pa pral vin, m pa pral vin antre nan sosyete, nèg eklere nan sosyete, mwen m se abitan m ye. M antre nan levanjil la abitan, m ap pèsevere abitan, lè Kris tounen pou l jwenn mwen, abitan, e m ap antre nan syèl la. M pa gen okenn eklerasyon. Ou pa gen de kretyen k ret nan yon katye, li pa ka gade okenn moun nan je, se menm vis la. Yo tout se yon bann visye. Ou se kretyen, ou ret nan yon katye, se pou yo wè kay ou a diferan. Lè vwazen an gripe poto limyè l al vòlè kouran, li pa gen dwa pataje l avè w paske ou se kretyen. Se pou l pataje kouran avèk vòlè parèy li. Aswè la, si w vle al nan syèl, remèt vwazen an ti priz kouran ni, epi limen lanp. Paske chemen kalvè a pa t janm fasil. Chemen syèl la, chemen sali a, li te toujou etwat e periye. E se te chemen solitè. Ou p ap ka fè levanjil. M regrèt enfiniman, tout tan w fè legliz la ou pa regle anyen. E nan kay ou pa gen okenn nòt, zewo. E si pou Lespri de Dye, alò kòm Lespri de Dye pa nan ou tou, paske nan 1 Korentyen 3, 16 li di, Ne savez-vous pas que vous êtes le temple et que l'Esprit de Dieu habite? Tout moun ki vòlè kouran, pran priz kouran, antre lakay yo, yo pa gen Lespri de Dye abite nan yo. Paske Lespri de Dye pa ka abite nan ou pou w pran ti fil kouran, ou pase l lakay ou, ou limen limyè, ou repase ladan l, ou bwè dlo glase, vantilatè w, ou pa gen anyen k di w sa w fè a pa bon. Kòm ou pa al nan syèl tou, kòm ou vin bay, ou vin bay men, ou vin ede chante, ou vin vole, men ou p ap regle anyen. Se pou levanjil la, se pou triyay la fèt. Depi o pye de la montay pou yo kòmanse fè triyay la, paske pa gen okenn triyay ki pral fèt lè nou rive o somè. Se pou triyay la fèt depi o pye de la montay, epi an gravisan la montay, epi nou kòmanse ap depouye, remèt dyab la tou sa w gen nan men w. Bon, m pral pi lwen avè w, daprè sa Bondye di m menm. Daprè revelasyon m, kèk fwa Mèt la konn twouble somèy nou, li pa kite n dòmi nèt ale tout lanwit, l ap leve n ap dikte n, l ap dikte nou. Ou konn sa Bondye revele m? Li revele m menm yon bagay w al achte nan men yon moun, ou pa t achte l byen, ou pa t ba l kòb la ase pou li, remèt li rès kòb li. Si w vle sove. Paske m konnen nan levanjil la gen anpil pwofitè. Lè moun nan afè l pa bon l nan di l gen yon vye bagay l ap vann, nou fè espre nou ba l yon vye pri pou li. Gen de bagay w achte nan men moun ou pi konn pri l pase l. Ou konn konbyen yo vann li pase l, li menm se ba li yo ba li l, ou menm ou konn pri l. Epi poutèt li nan moman nwa, ou menm ou oblije ba l yon vye pri pou li, syèl la mande remèt li kòb li oubyen remèt li afè l. Ou wè nou p ap ka fè levanjil. Lè Jezi ap anonse kondisyon syèl la, tout moun ki t avè l nèt vire wi. Nan Levanjil selon Sen Jan chapit 6, lè Jezi ap montre, l ap trase riban sali a, riban pou tout moun met pye yo ki kondwi vè lesyèl, epi yo tout vire. Yo fache lè Mèt la met kondisyon syèl la, kondisyon sove a menm. Kondisyon al legliz la, l vay ke vay. Tout moun ka vin nan legliz, tout moun ka chita. Ou wè gen nèg legliz, gen nèg ki gen grad legliz, gen plas legliz, li masonlòj li legliz. Li gen madanm, li gen tout moun konnen l gen fanm, men l toujou legliz. Sa e kondisyon, sa e kondisyon, la condition religieuse. Men y a, y a la condition du salut. Kondisyon relijyez la, nèg la pran legliz la, nèg pa l a zanmi l, mete moun pa l, fè sa l vle. Ou konprann? Men kondisyon sali. E m ap, m ap di w sa pwofon. Kondisyon sali a, Se pou travay la fèt selon le modèle, wi. Ah. Bondye fè w Okap, ou konn sa, tout lekòl gen inifòm yo. Depi w wè yon elèv tèl inifòm sou li, ou konn nan ki lekòl li ye. Ou pa pral gen yon inifòm wouj grena pou al antre nan yon lòt lekòl vè a kawo, ti kawo, non. Wouj grena, krèm, wouj grena, krèm. Blan e ble, blan e ble, al antre nan lekòl. Paske chak lekòl bay inifòm, tande. Enben, syèl la gen inifòm tou, tande. Syèl la gen inifòm. Pa egzanp, lè w ap li nan Epit de Pol o Filipyen, chapit 2, ou santi syèl la gen inifòm klè. Ki sa l di nan Filipyen chapit 2? Li di, S'il y a quelque consolation, quelque soulagement dans la charité, rendez ma joie parfaite. Ayez un même sentiment, un même amour, une même âme et une même pensée. Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire. Que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Et dans verset 5, dit, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal à Dieu. Il s'est dépouillé lui-même, en prenant une forme de serviteur et ayant paru comme un simple homme. Pour cela, Dieu l'a souverainement élevé. Il lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre, sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Nou pa ka fè levanjil la jan nou vle. Il a fallu que le travail soit fait selon le modèle. Il y a un modèle. A pa nou sot chante la, et nous suivons les témoins d'autrefois. Des hommes ki te awoze levanjil la avèk san yo. Jodi a levanjil la vin tèlman bèl pou nèg pou fè lajan. Levanjil la vin pi bèl pou yo pase menm Kris. Ou wè se Kris ki te mèt levanjil la. Bon, nèg jodi a k ap fonksyone nan levanjil la, Kris pa t konn egzije. Kris te bezwen yon ti kòb, se nan vant yon pwason l t al pran l wi. Jodi a trafikè levanjil yo kanpe sou chè yo di men konbyen pou moun pot vini. Moun 100 dola yo. Mesye! Moun 1000 dola. Mesye! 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 Demachè sa yo, demachè sa yo, pou pèp la tolere demachè sa yo toujou. Pou pèp la pa rele chalbari dè demachè sa yo. Pou pèp la kwaze bra l ap tolere demachè sa yo toujou? Pou nonm kanpe nan figi yon pèp kanpe sou chè pou l ap di moun 100 dola avanse, moun 50 dola avanse. Oh! Li lè pou pèp la rejte demachè sa menm gen lè l ap vomi. E nou vote pou yo vomi demachè sa yo. Pou yo soti devan pèp la. E manda yo fini, y ap fè yon dènye kòb pou y ale. Manda yo fini. E nou menm n ap preche levanjil la, epi a rale deja, pa gen aranjman. Pa ta ka kanpe devan yon pèp mizerab, yon pèp pa gen kote pou l rete, yon pèp ki dwe cheve nan tèt li, yon pèp ki dwe kanè pitit li pa ka pran, pou w ap egzije l 100 dola pou l nan asanble. Sa se yon vòl li ye, tout moun konn se yon vòl. E se pou tout vòlè sa yo ba pèp la yon souf. Pou y al kote y ale a, al jwenn fanmi yo, epi bay legliz la, pou pèp la bat chalbari dèyè yo, bat lamen dèyè yo, epi nèg la kanpe sou chè, l ap egzije konbyen pot vini, se pou bat chalbari dèyè l. Lè a rive pou demachè sa yo al travay pou yo fè kòb. On malere pa gen menm kote pou l rete. Li pa ka, li pa, li pa ka pran, li pa ka bwè yon ti dlo, li pa ka achte menm yon dlo. Men alon pèp dosil, papa. Yo pwofite de inyorans pèp la Gen nèg k ap joure. E lè a rive, m vle nou konprann sa o non de levanjil. Gen de aspè de legliz, tande. Gen de aspè de legliz. Gen legliz enstitisyonèl. Gen legliz antrepriz. E m pral fè yon sitasyon la, w ap ka konprann ki legliz ki antrepriz la, ki legliz ki legliz enstitisyonèl la. Legliz antrepriz la li menm se yon sèl grenn moun ki chèf. Legliz antrepriz la, se son sèl moun ki konn gou lajan. Son sèl moun ki ka manje. Son sèl moun ki ka woule machin paske li gen nan men l yon antrepriz. E legliz antrepriz la, tout papye l fèt sou non on sèl moun. Al mande mesye chèf legliz yo sou ki non papye a fèt. Selon lekti papye a l fè, w ap wè si l son enstitisyon, w ap wè si l son antrepriz. Sa pa gen plezantri nan sa, paske lè a rive, yo mete rach la nan pye bwa a deja, pa gen diskisyon nan sa. On nonm pa ta ka pran legliz yon byen kominotè pou l met non l sou tout papye. Li gen yon kou l ap pote. Se yon byen kominotè li ye. Se pou tout papye yo fèt o non de la kominote. Kot ba nou te lekòl, kot ba nou pa ka konprann nan la. Pou nonm pran yon papye, li met tout siyati l, tout afè l sou non pa l. A non, li pa legliz. Li se yon antre, mesye nou te lekòl mesye. Nou fè filozofi. Nou nan inivèsite mesye. Gen de salte yon nonm pa fè nan figi nou. Yo pa ka fè l nan menm figi abitan. Menm abitan k pa vin lavil, k ret nan mòn, yo pa ka fè l sa. Bon nou te lekòl mesye, pou n dakò yon bagay konsa. A mesye. Etidyan k ap etidye nan seminè yo, m mande nou silvouplè pou n swiv yon lòt ray. Ray sa pa swiv li, pran legliz kòm byen nou. Legliz pa ka byen nou. Ou bezwen fè yon byen, fè yon boulanje. Ou bezwen fè yon byen, fè yon famasi. Pou fanmi w vin bwote medikaman pa pil. Pou fanmi w vin bwote sewòm pa pil. Pou fanmi w vin bwote siwo, tout tip de siwo. Siwo pou grip, siwo stimilan de lapeti, tout tip de siwo. Siwo pou dòmi, paske gen plizyè siwo. Vin pran plizyè siwo. Gen de siwo depi w bwè l, ou pa ka pa gen apeti. Paske siwo sa se yon stimilan de lapeti. Gon siwo depi w bwè l, se pou grip la soulaje pou w sispann touse. Gon siwo depi w bwè l, w ap fè yon ti dòmi. Depi kote w fin kage kiyè siwo a, menm lè a dòmi nan je w. Sa vle di gen plizyè siwo. Fanmi dirijan sa yo, piske famasi a se pou kouzen l, se pou papa l, pou frè l, li mèt vin bwote medikaman jan l. Men lè nou pran legliz enstitisyonèl, M pral ba ou yon statistik de legliz enstitisyonèl. Nan legliz enstitisyonèl la, yo prevwa la mizik s on departeman. Alò m ap ba w statistik la. La mizik s on departeman, d'où les musiciens yo gon ministè de la musique. E nou rekonèt nan legliz enstitisyonèl la, Mizisyen yo pa zanj, se moun yo ye. Men nan legliz antrepriz la, mizisyen yo se zanj. On mizisyen gen dwa fin jwe la, li pa ka achte yon marinad. Mesye mwen m ap pale wi, kite m pale wi. Nan legliz antrepriz la, yo trete mizisyen kòm zanj. Depi yo fin jwe yon sèvis, epi yo tou al nan syèl. Yo pa mache sou latè, se zanj yo ye, yo sot nan syèl la vin jwe, epi lè yo fin jwe, yo tou monte nan syèl. Se konsa yo trete moun nan legliz antrepriz. Men nan legliz enstitisyonèl, yo konnen le département de la musique, l oblije jere, dayè, On mizisyen pa ka sot nan bal pou l vin ap jwe legliz la. Fò legliz la ta gen yon patrimwàn, yon relèv dèzòm ke yo peye kou mizik pou yo. Ou pa konn wè gen de lè ou konn anndan legliz, ou tanbe tèt koupe a yon bal. Yon nèg ki se nan lemonn li soti, li tou vin legliz la, li vin tou mizisyen. Menm ansyen king kong li konn fè nan bal la, se menm ansyen king kong sa li vle vin fè l legliz tou. Ou pa remake anpil nan nou te konn ap danse, te konn nan king kong. Gen de King Kong nou tande nan legliz la, se nan bal nou te konn tande l. Men poutèt mizisyen an antre san l pa pirifye, san l pa rafine, l ap ba nou menm ansyen King Kong nan. E ansyen King Kong sa a, fò w ta priye anpil pou l pa reveye w. Fò w ta nan anpil priyè, se pa ti priyè met men nan figi non, priyè blayi. Lè gen de kout gita w tande nan legliz pitit, se nan bal ou te kite kout gita sa a. Li pa ka vin jwenn ou jous la a. Gade yon bagay m wè lòt jou. Gade yon bagay m wè lòt jou. Lè w se patizan de la vérité, ou pale verite a nan tout dimansyon, nan tout gran V li. Pandan m sot Okap Ayisyen, m rive Pasrèn, sou Gonayiv. M wè yon bis Tropicana. Mesye mizisyen yo, se bis òkès la wi li ye. E yo tout mizisyen gen dwa nan bis la wi. Mwen menm nan dimansyon levanjil verite m nan, m desann m al salye chak mizisyen yo nan bis la. E lè m al salye yo m konn poukisa m salye yo. M salye poutèt Tropicana li vin yon enstitisyon kote ke tout mizisyen gen menm nivo, bis la pou yo tout. E nan kan pa nou an, lè y achte yon bis, se pou yon fanmi ki o pouvwa bis la ye. M santi m wont e m pa t ka kite verite sa san m pa trete l, san m pa jere l. M al salye tout nèg Tropicana yo, m ba yo lamen, m di mesye bon kouraj. E enstitisyon pa nou an, li devan legliz. Paske legliz ap mennen pa yon gwoup asasen, tout byen legliz la se pou yo. E m wont devan bis Tropicana sa, m wont. E se wont la wi m genyen an la ke m al salye mizisyen yo. Se nou menm afè legliz n ap regle, se pou nou l ye, se byen pa nou. E gen lè nou konn ap achte yon bagay, kòb la ap sanble, yo pa konn nan men ki moun kòb la ye. Depi w leve men pou poze kesyon, w di men, m t ap achte yon dèlko, konbyen kòb la ye? Ou deja yon move je, si yo te konn ba w dirije, yo pa ba w dirije ankò. Paske legliz ap dirije pa yon gwoup koken. Moun, ou pa gen dwa di anyen, se kòmsi w pa t lekòl. Tout sa yo di w fè. Yo fè w fè grimas, yo fè w priye kat fasad, yo fè w fin met yon kòb nan ofrann al lave men w nan kivèt. Yo vin tounen legliz la kòm yon wanga maji. Li lè pou nou rele chalbari dè majisyen sa yo, dè wangatè sa yo, dè masonlòj sa yo. E pandan y ap antre tout salte anndan legliz la, epi y ap mete de kote tout eleman fondamantal legliz la. Ou wè kisa yo fè? Yo voye jete la coupe de la Sainte Cène, epi yo ranplase pa yon bann ti vè. E tout moun konn ti vè a pa la Sainte Cène. Ti vè a, se resepsyon li ye. Se klè, se laverite. Apot Pòl kanpe, l di, Car j'ai reçu du Seigneur ce que je vous ai enseigné. C'est que le Seigneur, dans la nuit où il fut livré, prit du pain, le rompit et dit, Ceci est mon corps. Après, il prit une coupe et dit, Cette coupe est la nouvelle alliance en mon sang. Toutes les fois que vous mangez ce pain et que vous buvez cette coupe, vous annoncez la mort du Seigneur jusqu'à ce qu'il vienne. Sent Sèn ke Lesenyè te kite a, se lakoup. Men jodi a, nèg konesans, nèg seminè, nèg teyoloji, nèg teyolojyen, yo voye koup la jete, epi yo vin avèk yon bann ti vè an yon kabarè. Poukisa yo ranplase koup la pa ti vè a? Se paske si koup la tounen ankò, pechadè yo p ap ka reziste. Pou yo ka konsève diskriminasyon an, fò pil ti vè yo la. Pou yo ka konsève aparans la pi gwo, pi piti a. Ou wè gen de moun ki mouri anndan legliz la, antèman n sanble yon kanaval. E tandike gen moun ki mouri tankou se yon chen k mouri a. Tout sa e travay ti vè a wi. Tout moun gade nan pa w. Pa gen kominyon antre nou ankò. Pa gen manm de la famille de Dieu ankò. Sa vle di bagay la vin sibdivize an seksyon. Ou wè gen de moun legliz depi l malad pou jous li mouri, li pa resevwa menm yon vizit. Pa gon moun k al wè l. Se yon kesyon de ti vè. Chak moun degaje yo. E gen de moun depi l malad, li tèlman jwenn vizit, pou jiskaske l mouri l ap jwenn vizit toujou. Lè nou nan yon gwoup, lè nou pèsevere nou nan yon gwoup, menm nan gwoup, ou ta panse gwoup la, se yon ti gwoup nou ye, nou pa anpil. Anndan ti gwoup la, ka gen la communion nan gwoup la, menm anndan gwoup la, gon diskriminasyon nan gwoup la, wi. Alò ke kisa gwoup la ye? Gwoup la se yon selil. Menm jan kò a gen plizyè selil, lè selil yo enfekte, tout kò a malad. Lè w pran yon gwoup, pa egzanp, mwen m te nan yon gwoup, m te prezidan yon gwoup, yon gwoup ki rele Les Pionniers pour Christ, m te prezidan. M te fè tout efò m pou m wè si m ta ka jwenn kominyon nan gwoup la, pou yonn pa gade lòt sou aparans, pou yonn soutni lòt, pou yonn sipòte lòt. Nou te bay inifòm. Inifòm, sa l vle di? Unir les formes. Depi w gen yon inifòm, sa vle di, a lenteryè de inifòm nan, nou tout se menm. Nou vlope avèk yon sèl koulè, e koulè a inifye nou. Sa vle di pa gen gwo, ou mèt te gwo, ou mèt te bachelier, ou mèt te sa w te ye, nou vlope dan yon inifòm, sa vle di nou ini. Menm nan inifòm nan, ou konn jwenn yon diferans de tisi. Men gen pwoblèm tisi. Se vre se menm wouj grena e krèm nan wi. Men gen yon krèm lè w al manyen l, ou wè l se yon velou. Malgre nou anba inifòm nan wi, men n diferansye pa tisi. Ou jwenn yon krèm, krèm nan se yon velou. Ou jwenn yon vye krèm, yon krèm rèd, malgre inifòm. Kèk fwa pou n konsève inifòm nan, nou oblije achte menm bal twal la. Pou n ka chire de zone ba chak moun. Men w a wè yonn li tèlman diskriminasyon fò anndan l, l achte kòsay pa l la tou fèt. Li gen yon bwode, li gen yon dantèl. Bon, m mande kilè n ap ini vre? Èske divizyon sa l ap rete jisko retou de Jezi Kris? Sa k pwale, pwale, sa k pa pwale, pa pwale. Ou wè tout grès levanjil la, seminè yo, lekòl biblik yo, efase tout grès levanjil la. Yo mete pa yo. Pou fè la sentsèn, fò w fè lavman dè pye. Yo jete tout bagay sa yo nèt. Tout esans. Se sa k fè nou pa ka priye pou malad. Epi yo tout malad tou. A, yo malad, yo gen gwo medikaman y ap bwè tou. Paske krèm levanjil la, grès levanjil la, sibstans levanjil la. Pa egzanp, lè w gade yon sak siman, ki koulè siman an? Li gri. Men gen siman ki toujou gri, men li pa gen sibstans kolak la non. Li rete yon poud. Men ou mèt brase l, li p ap ba w anyen non. Te gen yon lakòl, lè m te ebenis, te konn fèmen, yo te rele kaskamit. Kaskamit la, yo travay avè l lè bwa a gen yon ti dlo ladan l, lè l gen yon imidite, lè l gen yon frechè. Yo ba yon demonstrasyon sou mamit kaskamit la, yo mete 3 cheval isi, 3 cheval isi, ap dekole yon bwa kole. Yo pa kapab paske kaskamit la kole l. Enben w konn lè kaskamit la varye, li toujou ba w koulè chokola a, men lè w brase l, ou pa jwenn sibstans kolant la. Se konsa legliz vin ye jodi a, nou toujou asanble, nou toujou ap chante, men sibstans ke Kris te met nan mitan nou an, pou nou priye pou malad. Ou wè li pli fasil pou yon kretyen al lakay w pou l vin ba w koze bagay ki te pase legliz la ke l priye avè w. Lontan lè kretyen al wè w, avan l kite kay la, menm si l prese, fò l kite yon priyè anndan. Men jodi a yon kretyen vin wè w, kisa l vin di? Li vin di w sa k te pase dimanch la. Ou pa t al legliz la dimanch la, pitit? Ou pa t wè sa k t ap pase? Ou pa t tande entèl jan l t ap preche a? Fò w di se yon bagay li te gen a moun, ou pa t tande? Ou pa t la? Sa vle di sibstans kolan ki te lye nou an, enben li varye. Gade yon deklarasyon ki fèt nan Levanjil selon Sen Mak, chapit 16, apati vèsè 15. Li di, Puis il leur dit, Allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. À celui qui croira, qui sera baptisé, sera sauvé, et celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru. En mon nom, ils chasseront les démons. Ils parleront de nouvelles langues. S'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal. Ils saisiront des serpents. Ou menm ki gen Bib ouvè, w ap tande pawòl sa a, m ta renmen w souliye vèsè 20 an. Kisa vèsè 20 an di? Ils s'en allaient prêcher partout. Le Seigneur travaillait avec eux et confirmait les paroles par les miracles qui l'accompagnaient. Jodi a pa de nèg ki fò nou gen, men nous n'avons pas la confirmation de la parole. Kisa k konfimasyon pawòl la? Se lè w lonje men sou malad yo pou w priye pou yo, pou yo geri. Ou wè jodi a tèlman pa gen konfimasyon de la pawòl, lè w priye a malad yo pou yo geri, se yon kesyon de jodi a se vye linèt y ap vann nou. Vin vann nou vye linèt, fè legliz tounen yon klinik, vann linèt, vann pòch linèt, vann linèt, konbe kòb linèt. Sa vle di nou kite afè pawòl Bondye, afè levanjil la, kounye a nou vin tonbe nan trafik. Gen de kote yo fè anons, e gen yon gwoup blan k ap vini, y ap vin pou gòj, y ap vin pou zye, y ap vin pou zòrèy, y ap vin pou lestomak, y ap vin fè operasyon, yo mache ak tout kouto yo pou fè operasyon. Ay mesye, an nou fèmen Bib la, an nou fèmen Bib la, epi an nou fè aktivite, an nou fè demach, an nou fè pri konsiltasyon, konbyen y ap konsilte, konsilte konbyen kòb, epi nou kite Bib la de kote, epi levanjil pa preche ankò, fèmen pòt la, epi Kris p ap vini tou. Kris pa menm benyen vini. Bon mwen menm m kanpe m di Kris pa menm benyen vini, e si Kris ta vin la, l ap vin deranje anpil nèg nan trafik yo. Kris mèt ranvwaye vini n nan wi. Okontrè, vin chèche les martyrs de la foi chrétienne, men nèg k ap fè kòb, pa vin pou yo, pa vin deranje yo. Kite yo ranmase pil kòb yo, kite ap pil kanè bank yo, kite ap pil lajan yo, fè lajan, depanse lajan toupatou, men vin pou malere yo. Paske se malere yo ki kanpe yo di, Celui qui atteste ces choses dit, je viens bientôt, epi il crie, Amen, viens Seigneur Jésus. Ou wè jodi a latè enpratikab, ou pa wè sa? Latè pa gen lavi pou les malheureux. Gen lavi pou gran nèg, nèg gen gwo kont an bank, nèg gen gwo lajan, men malere a, gen malere ki konn fè semèn nan li pa monte chodyè non. Ou wè gen de malere se devan yon machann pate l al kanpe pou l achte yon pate paske l pa ka moute chodyè. Konbyen kòb li pral depanse la pou l fè yon manje avè mamit diri ou konn konbyen mamit diri ou wè konbyen sak diri vini ou wè nèg yo tèlman graje kò yo yo vin rann lavi a enpratikab. Nou menm si n pa t konn lapriyè n pa t konn Bondye nou pa t ka viv. Lakay kote m rete gen 24 moun kòman m t ap fè ba yo manje? M gen 24 moun lakay mwen. Men kòm, menm si lèzòm fèmen peyi a, menm si lèzòm rann lavi enpratikab, moun Bondye yo, moun ki konn lapriyè yo, moun ki konn fredone chan yo, moun ki konn leve men yo anlè yo. Ou wè lè rèn nan deklare Eli lagè, Letènèl voye Eli bò le torrent de Kerith. Li al la, m ap pran swen w la. W a bwè dlo tòran an, e m a voye kòbo a voye vyann pou ou. Lè tòran an seche, li transfere Eli lakay vèv la, ki te gen yon ti priz farin ak yon ti kras lwil. Lè priz farin nan ak ti kras lwil la pral fini, li fè yon zanj fè yon manje pou Eli. Paske li di Eli, leve, manje, paske kote w pral fè a, wout la long, wout la lwen. Mwen m di kretyen yo bon kouraj, paske latè mèt fèmen, n ap viv. Som premye gentan ba nou ki kote kouraj nou sòti. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Il donne son fruit et dont le feuillage, tout ce qu'il fait, il n'en est pas ainsi. Ils sont comme la paille. C'est pourquoi, au jour du jugement, il est pécheur de l'assemblée des justes, car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la mort. N ap viv, kretyen. Moun konn lapriyè yo, menm lè lèzòm fèmen latè, n ap viv. Menm lè moun konn ap dirije nou yo, yo antre nan politik, yo senatè, yo depite, yo mèt prezidan de la repiblik, Jezi ap toujou gon grenn bèje pou kondwi pèp li. Se Jezi, Letènèl dèzame. Dans un premier temps, dans l'Ancien Testament, se Letènèl dèzame, men dans le Nouveau Testament, se Jezi de Nazarèt. Dirijan sa ap toujou mennen pèp li.